Wa Sayil, yon bon jou, leve, li pran de sèvitè nan dezespwa ke l gen, l al vizite yon manbo, kote l al konsilte mò Samyèl pou di l sa k pral pase. Èske se mò Samyèl vre ki te pale avèk Sayil, oubyen èske ni Sayil, ni manbo a, èske se nan ruse du diable ke yo pran? Bondye beni nou, kòman nou ye? E byenvni nan kanal mwen an, TV de Vie. E n ap pwofite di ou menm ki poko enskri nan kanal la, mezanmi, enskri epi pataje videyo a avèk tout zanmi, fanmi, yon fason ou kapab ede nou ale byen lwen avèk travay sa. Jodi a, nou pral pale de yon sijè ki trè kirye, ki se Sayil ki te ale kay yon manbo kote li t al konsilte mò Samyèl. Bon, avan tou, kote bagay sa sòti? Istwa sa, li kòmanse nan 1 Samyèl chapit 15, l al fini nan 1 Samyèl chapit 28, kote ke Dye li menm li te pale avèk Sayil, li te voye l al fè yon travay pou li, li te voye l al detwi pèp Amalèk la pou li te kapab devwe l a lentèdi pa rapò avèk yon frekansite pèp la te fè a pèp Izrayèl lè yo t ap sòti ann Ejip. Oke? Ebyen, Dye li menm te bay Sayil travay sa pou l te fè. Sayil li menm bò kote pa l, li rive, li fè afè pa l. Konprann? Li detwi moun pa l, li detwi sa l vle, epi li gade sa l vle. Kote ke li te konsève wa avèk yon pakèt bèf, yon pakèt bann lòt bèt nan palè a. Bon, Bondye fache, li pa dakò avèk sa Sayil fè a. Ebyen, Dye voye Samyèl bò kote l, epi definitivman, Dye rejte Sayil. Sayil ap pale, Sayil di, M te konsève w, m te fè sakrifis pou Bondye. Samyèl di l, Lobeyisans vo mye ke le sakrifis, epi dezobeyisans li menm li egal avèk moun k ap fè maji. De se fè, Bondye pa nan rans avè w, Bondye pa nan zanmitay avè w, Bondye rejte w frè pa m, li pa bezwen w ankò. Nan 1 Samyèl 15 vèsè 25, w ap wè kote ke Sayil ap pale a Samyèl, li di Samyèl konsa ke, Mentnan, je te prie, pardonne mon péché, vini avèk mwen e ke m pral pwostène devan Letènèl. E ke Samyèl reponn li, Samyèl di Sayil konsa, Mon frère, je ne retournerai point avec toi, car tu as rejeté la parole de l'Éternel, et l'Éternel te rejette, afin que tu ne sois plus roi sur Israël. Pwen final. Samyèl di l ankò, L'Éternel déchire aujourd'hui au-dessus de toi la royauté Israël. Konprann? Epi li bay li avèk yon lòt ki meyè pase w. Samyèl fin di sa, apre sa Samyèl sele l avèk yon dènye deklarasyon nan vèsè 29 la. Samyèl di konsa ke, Celui qui est la force d'Israël pa janm bay manti, epi ankò, car il n'est pas un homme pour se repentir. Sa vle di ke Samyèl totalman di Sayil konsa ke Bondye p ap tounen sou desizyon l. Non sèlman li p ap bay manti, epi li p ap repanti. Sa vle di ke Bondye rejte w, li pran wayòm nan nan men w, Dye pa bezwen w ankò, chèche yon kote w chita. Sa vle di sa se konsa ke istwa a li rezime. Ebyen nan vèsè 35 lan, e Samyèl ale, li pa janm retounen kot Sayil jiskaske Samyèl mouri, li pa janm wè Sayil. Sa vle di nou wè ke Dye totalman rejte Sayil. Ebyen nan chapit 16 la ankò, ebyen pandan Samyèl lakay li a Rama, Samyèl ap kriye, Dye parèt, Dye di Samyèl konsa, Poukisa w ap plede kriye pou Sayil sa a? Je l'ai rejeté. Sa vle di Dye deklare ke l rejte Sayil. Ebyen, la nan menm chapit 16 la ankò, nan vèsè 14 la, Labib di konsa ke Lespri de Letènèl se retira de Sayil, epi li voye yon movèzespri sou li. Bondye retire Sentespri li, li retire onksyon an, epi li voye yon movèzespri sou Sayil. Sa vle di ke rejè a k ap kontinye toujou. Mentnan, kounye a la, nou rive nan chapit 28 la. Kounye a la, lòske pèp filisten an, apre Bondye fin totalman rejte Sayil, li pa sou bò l ankò, ebyen kounye a pèp filisten an parèt, li kòmanse anvayi, li rete sou tèt Gilbowa, li kòmanse ap anvayi pèp Izrayèl la pou l kapab detwi l. Ebyen nan vèsè 5 la, Labib di konsa ke Sayil li menm, à la vue du camp des Philistins, lòske l wè Filisten yo ap avanse sou li, ebyen Sayil te sezi pa yon pè total, pa yon krent, epi un grand, un violent tremblement s'empara de son cœur. Paske depi avan Samyèl te mouri, Dye te gentan fè tout pwovizyon nan chapit 16 la, li te pran Samyèl, li di l konsa ke, ale kay Izayi, ale se la mwen moun ke m dezire kòm wa a, se la w ap jwenn li, al chwazi yon wa pou mwen. Sa vle di ke jiskaske Samyèl mouri, li ale, li pa janm wè Sayil, li pa janm pale a Sayil, e li te gentan wen David, mete David la pou vin ranplase Sayil. Sa vle di ke Sayil totalman dezanpare, li pa gen pèsòn ki pou pale avè l, ki pou ede l. Ebyen, Labib di konsa ke lòske Sayil pè konsa, nan vèsè 6 lan, Sayil al konsilte Letènèl. Sayil al kote Bondye, kounye a l al pale a Bondye. Pa bliye ke Samyèl gentan mouri, Samyèl pa la, Sayil pa gen pèsòn pou l pale, li pa konn sa ki pral pase. Ebyen, Sayil al konsilte Letènèl. Nan konsilte Letènèl la ankò, Labib di konsa ke Letènèl ne lui répondit point. Bondye pa reponn Sayil. Bondye pa reponn li. Konprann? Epi Bondye pa reponn li ni pa sonj, ni pa Urim, ni pa lè pwofèt. Ebyen, Urim nan, se kisa Urim nan te? Urim e Tumim, se de pyès ou ankò de enstriman ke Dye li menm, li te bay avèk souveren sakrifikatè a o tan de Moyiz, espesyalman avèk Arawon, kote li te plase l nan gwo plak sa ke nou wè ki nan lestomak souveren sakrifikatè a. Konprann? Nan, yo rele l pektoral. E se atravè Urim e Tumim sa ke sakrifikatè yo te konn jwenn revelasyon, konprann, des secrets cachés et de Dieu, konprann? Sitou lòske gen yon gran evènman, lè yo bezwen konnen kisa Bondye di, quelle est la volonté de Dieu, lè gen yon bagay ki depase yo, ke yo pa ka fè, ke yo pa ka jwenn rezilta pou li, ebyen, le souverain sacrificateur la al konsilte Dye e atravè Urim e l'Urim sa ki nan lestomak la, Dye arive pase volonte l ou ankò revelasyon l a souverain sakrifikatè a. Se pou sa ke yo te konn itilize l'Urim e Tumim. Ebyen, Dye li menm, Saül, al konsilte Letènèl atravè le souverain sacrificateur pa l'Urim. Ebyen, Dye pa reponn li ditou. Ebyen, la parole de Dieu di konsa ke, ebyen, Saül pran de sèvitè l yo, li pati, y ale kay yon fanm nan yon vil ki rele Endor. Ebyen, se la ke l al rankontre yon fanm ki konn rele mò pou kapab fè rele yon mò pou li, ki se espesyalman le mò Samuel. La ankò, Saül al komèt yon peche ki enpadonab devan Dye, ki se ale konsilte mò. Nan Detewonòm 18 vèsè 11, Dye te gentan bay pinga sa avèk pèp Izrayèl. Li di konsa ke moun ki ap konsilte lèzespri, moun k ap konsilte mò, moun k ap di de bòn avanti, moun ki al kote moun sa yo, ebyen l di moun sa a, li an kontravansyon avè m. Nan vèsè 12 la, li di, car quiconque fait ces choses est en abomination à l'Éternel. Saül ankò la al mete abse sou klou. Aprè dezobeyisans sa l fin fè a, ke Bondye rejte l, Bondye pa sou bò l ankò a, ebyen, li tèlman dezespere, kounye a la, li ale lakay lènmi an, l al chèche pou l konnen kisa, kote, kòman l ka jwenn yon repons. Mentnan, an nou fè yon kanpe la, an nou fè yon rezime kounye a la. Premyèman, Dye rejte Sayil. Li di sa nan 1 Samyèl 16, nan vèsè premye a, li di Samyèl konsa ke, Mwen ap fè je w fè tè pwa tè mayi pou Sayil sa, je l'ai rejeté. Ale lakay Izayi, w ap jwenn moun ke m dezire a. Sa vle di, Dye pa vle Sayil ankò. Dye retire wayòm nan nan men Sayil. Paske Samyèl te di l sa deja. Dye ankò, li retire Sentespri l sou Sayil. Samyèl kite Sayil depi lè li te fin bay Sayil pwofesi a. Ebyen, Samyèl kite Sayil, li pa janm wè Sayil ankò jiskaske Samyèl mouri. Samyèl pa janm wè Sayil, li pa janm al kot Sayil ye. Nimewo 5, Dye pa reponn Sayil pa nan rèv. Dye pa reponn Sayil pa lè pwofèt. Dye pa reponn Sayil pa lè sakrifikatè. Epi Dye voye yon movèzespri sou Sayil. E Sayil kounye a la, li vin an abominasyon a Letènèl dèske l al konsilte mò. Paske tout mwayen de kominikasyon legal ki egziste ke Dye te konn itilize pou l kominike non sèlman avèk Sayil e avèk lèzòm sou latè, Bondye koupe tout avèk Sayil. Se Dye k koupe l epi Dye voye yon movèzespri sou li. Kounye a m ta renmen w prete atansyon avè m nan vèsè 8 lan pou nou wè èske Samyèl wè moun. Sayil rive kay manbo a, li di manbo a konsa ke, Prédis-moi l'avenir en évoquant un mort, e m ap di w kiyès pou fè monte pou mwen. Sa se Sayil k ap pale. Epi manbo a reponn li, manbo a di konsa ke, Kiyès ou vle pou m fè monte? Epi Sayil reponn, Fais-moi monter Samuel. E mentnan, nan vèsè 12 lan, Labib di konsa ke, Lorsque la femme vit Samuel, se la pwoblèm nan ye a, anpil moun di se Samyèl, Lorsque la femme vit Samuel, elle poussa un grand cri. Epi li di Sayil, Poukisa w twonpe m? Ou se Sayil. Epi wa a reponn li, wa a di l, Pa pè. Bon, kounye a l mande manbo a, Kisa w wè? Manbo a di konsa ke, Je vois un Dieu qui monte de la terre. Sayil di, A kisa w wè l sanble? Li di konsa ke, M wè l sanble avèk un vieillard qui monte et qui enveloppé d'un manteau. Epi la parole de Dieu dit rapidement, Saül comprit que c'était Samuel. Il s'inclina le visage contre terre et se prosterna. An nou fè yon kanpe la. Petèt ou ka pa konprann oubyen ou ka pa pran sans sa ki li a. Men nou pral pran sa fraz pa fraz ou ankò vèsè pa vèsè. Pa bliye ke Sayil, li gen yon movèzespri sou li. Manbo a pou kont pa l, se chwal movèzespri li ye, li gen dèy de movèzespri. Epi yo anndan yon peristil ki se kay movèzespri. Sa vle di ni Sayil, ni manbo a, ni de sèvitè li yo, yo kat la k t anndan anba badji a, ebyen toulè kat moun sa yo, yo domine pa de movèzespri. Sa vle di, nou anndan yon peristil, nou nan bwat movèzespri. Konprann? Se demon kounye a la k ap aji. Sayil pa gen okenn limyè lakay li, madanm nan tou pou kont pa l, li pa gen okenn limyè, e de sèvitè yo tou, bon, nou pa menm bezwen pale de yo. Sayil konpri ke se te Samyèl. Se Sayil, nan tèt li, nan dezespwa li, nan detrès li, li, Bondye pa pale avè l, e Bondye pa pale ni nan rèv, ni nan anyen, Bondye fè total silans, ebyen li menm, li bezwen konnen, li bezwen gen revelasyon, ebyen li pa wè sa pou l fè, ebyen pou, ebyen, piske l dezespere, li se yon nèg nan moman an la ki pa nan bese triye, nenpòt sa l jwenn l ap pran l. Yo mèt te di Sayil konsa ke, Pran balèn sa a, al nan pyebwa a la, w ap jwenn Sayil, w ap jwenn Samyèl. Li prale e l ap kwè ke l jwenn Samyèl vre. Ebyen, nan tèt pa l, li konprann se Samyèl, li kouri met ajenou, li pwostène, epi li enkline l. Se Sayil ki kwè ke se Samyèl. Men dam nan pa di l wè Samyèl. Dam nan di l wè yon demon. Kounye a la, ou pral di konsa ke, A, se volonte Bondye, se paske Bondye granmoun li fè sa l vle, Bondye ka fè sa, Bondye te pèmèt Samyèl parèt. Bondye pa pèmèt Samyèl parèt. M pral moutre w sa k fè Bondye pa pèmèt Samyèl parèt. Dam nan wè un Dieu qui monte de la terre, sa vle di li wè ke e swadizan Samyèl sa a, e anba l ap sòti. Kounye a la, se kisa Samyèl ap fè anba a? E pa bliye ke li piske l son mò, sa vle di Samyèl ap sòti dans le séjour des morts, l ap sòti de la terre, l ap monte. Li rantre an bon peristil pou l al delivre mesaj Bondye. E kiyès ki rele Samyèl? Yon manbo ki trase yon vèvè, ki fè yon seremoni, ki chante chante lwa li, tout moun anndan an pran lwa, epi atravè seremoni demonyak sa a, atravè seremoni sa a, ebyen li arive deklanche sèvitè de Dye, Samyèl, kote l te ye a, ou konprann, dans le sein d'Abraham, dans le repos k ap tann le son de la trompette pou l resisite avèk lè mò an Kris, ebyen, dam sa a arive gen pouvwa pou li deklanche Samyèl. Pandansetan, lè sakrifikatè pa t ka fè Bondye pale atravè Urim, lè sakrifikatè ki se yon vwa legal, lè pwofèt pa t ka fè Bondye pale, tout sèvitè Bondye yo pa t ka fè Bondye pale. Men kounye a la, yon manbo arive fè yon seremoni, atravè seremoni an, li arive touche Bondye, epi pou Bondye arive pale atravè pwofèt li Samyèl. Mwen menm jiskaprezan m poko ka konprann ki mòd Samyèl sa ki vin parèt la. Paske Samyèl depi nan vivan l, Sayil te gentan di Samyèl konsa ke pou al avè m, m pral pwostène devan Letènèl. Samyèl te gentan di konsa ke m pa gen okenn kote m pral avè w, piske ou rejte lapawòl Letènèl, Letènèl rejte w, mwen menm tou, m pa gen okenn wout m ap fè ansanm avè w, frè pa m, degaje w, fè wout ou. E nan vèsè 35 lan, Samyèl ale, li pa janm wè Sayil ankò jiskaske l mouri. Tout sa l te gen pou l di Sayil, li te gentan di Sayil yo deja, depi lè l te vivan. Kounye a la, se pandan l mouri an, Bondye pral ba l yon dènye mesaj pou l bay Sayil. E se, e ankò, gen sakrifikatè nan peyi a. Bondye chaje pwofèt nan peyi a. Paske depi avan Samyèl te mouri, Samyèl te gentan etabli pitit li yo kòm jij. Li te gentan chwazi David kòm. Bondye te gentan ranpli, Bondye te gentan fè tout bagay. Tout asenal yo te gentan prè deja. Bondye te gentan aranje tout bagay depi avan ke Samyèl mouri. Sa vle di ke la nou vle fè m konprann ke Bondye te gen yon dènye mesaj ke l potko bay oubyen l te vle bay, ebyen la l al bay Sayil li atravè yon mò, e kiyès ki sèt fwa si fè demand lan? Yon manbo. Avèk ki espri manbo sa a fè demand sa a? Avèk ki otorite manbo sa a rive? Avèk ki onksyon manbo sa a rive oprè de Dye pou l mande pou voye Samyèl ba li? Hein? Avèk kisa? Bon. E ankò, si Dye sa a, Samyèl antre parantèz sa a, se anba l ap sòti, sa Samyèl ap fè anba a? Paske tout moun ki mouri an Kris yo, tout sèvitè Bondye de Lansyen Testaman jiska Apokalips, tout sèvitè Bondye sa yo, pa gen youn ki dans le séjour des morts. Paske nan Pwovèb 15, vèsè 24, la Bib di konsa ke pour le sage, le sentier de la vie mène en haut, ki afin qu'il se détourne du séjour des morts qui est en bas. La Bib di nou klèman ke le séjour des morts se trouve en bas. Sa vle di tout sèvitè Bondye ki mouri, yo pa ale dans le séjour des morts. Nan Sòm 9 vèsè 18, la Bib di konsa ke les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Sa vle di sèvitè Bondye pa al nan séjour des morts dè Lansyen Testaman. Si séjour des morts a anba li ye, E se di lèmò a li fèt pou lè mechan e pou moun ki pa konn Bondye. Kounye a la, sa Samyèl t ap fè anba a? E pa bliye ke Samyèl sa a, fanm nan wè yon Dye ki monte de la tè, sètadi k ap sòti di sejou dè mò, paske se yon mò l al rele. Se di, si l ap sot anba, se nan sejou dè mò l ap sòti, paske sejou dè mò ki anba a. Pa gen lòt kay, pa gen anyen, pa gen repo anba a ke sejou dè mò. Kounye a la, lè Sayil, kounye a la, lè Samyèl sa a rive, Samyèl di Sayil, Poukisa w twouble m en me faisant monter? Mentnan la, ann kòmanse ale klè, kretyen. Ki mòd Samyèl sa a? Poukisa w twouble m en me faisant monter? Kòman e Samyèl fè twouble kote li ye a? Sa vle di ke moun ki mouri an Kris yo, yo pa sou kont tèt yo. La parole de Dieu di konsa ke yo twouve dans le sein d'Abraham. Egzanp nan Lik 16 la, egzanp Laza avèk nonm rich la. E tout sèvitè, tout moun ki mouri, yo pa gen kontak a latè. E si Samyèl ap deplase, li pa ka deplase pou kont li san l pa jwenn yon otorizasyon de Dye. Menm moun ki mouri nan dyab, ou touye, ou toudi moun nan, y al rele moun nan nan tab tounant, ou pa ka parèt pou pran mò a san w pa mande bawon pasaj. Nou konn sa klè. Kounye la, si dyab li konsa, kòman pou ta fè pou yon mò an Kris, pou yon manbo jwenn otorite pou l rache l, pou l fè l, pou l pran l nan men l, pou l fè l vini an bon peresil, pou esplike l, pou ka di kliyan l lan sa l bezwen. E pa bliye ke manbo, ongan, moun sa yo, yo an kontak avèk lè demon. Lè yo rele, yo rele dyab ki ap sèvi. Mentnan, ki otorite yon manbo oubyen yon ongan genyen pou l rele yon sèvitè Bondye oubyen Sentespri oubyen Jezi pou vini pou vin delivre yon pwofesi oubyen yon mesaj venant de Dieu? Ki otorite? Avèk ki pouvwa l fè sa? Sa vle di ke yon moun k ap rele lespri, li klè ke se movèzespri l ap rele. E pa bliye ke tout moun k al kay manbo, tout moun k al kay ongan, ou konnen byen ke se twonpe y al twonpe w. Paske anpil dèfwa, menm mongan an tou, dèfwa li menm, pou ke, pou l ka fè kòb la, konprann, li konn di kliyan an sa l ta renmen tande. Sètadi ke Sayil totalman pran nan ruse du diable paske kè l te gentan dispoze dan li menm ke l ap vin kot Samyèl, l ap vin pale avèk Samyèl. Ebyen yo ba l yon Samyèl, epi l kòmanse kominike, ki sòti de latè. Kounye a, Sayil reponn, Sayil di Samyèl konsa ke, Je suis dans une grande détresse. Filisten yo ap avanse sou mwen, y ap fè m lagè, et Dieu s'est retiré de moi. Li pa reponn mwen ni pa sonj, ni pa rèv, ni pa Urim, ni pa pèsòn. Non grande détresse. Pa bliye, kounye a, Sayil ap depale. Paske li nan gran detrès vre, paske l antoure a demon. L ap pale a demon, li pa konn si a demon l ap pale. Sayil di konsa ke, Et je t'ai appelé pour que tu me fasses connaître ce que je dois faire. Mezanmi, si Bondye retire kò l sou ou, Bondye rejte w, ou al kote Samyèl, bon sa Samyèl ka fè pou ou? Bon, an nou sipoze se te Samyèl tout bon. Bondye rejte Sayil, Bondye p ap pale avè l, epi li vin kot Samyèl, epi yon Samyèl ki mouri, ki pa menm sou kont tèt li menm, pou vin di l kisa pou l fè. Ebyen, kounye a la, pa bliye ke nou an bon perestil. Pa bliye ke Sayil gon demon nan tèt li. Manbo a gen demon nan tèt li. Se yon seri de demon, e yo anndan yon kay demon. Se yon seremoni ki rale yon espri. Ebyen, Sayil te an kontak dirèk avèk demon, paske l pa t gen okenn limyè avè l. E kote n pral dekouvri ke se pa Samyèl, se akoz de pwofesi yo, de sa l di Sayil yo. M pral moutre w. Li fin di Sayil konsa ke, e Bondye pa sou bò w akoz de dezobeyisans ou pa t tande pawòl li. Menm pawòl ke Sayil, Samyèl te di lè l te vivan yo, se menm yo menm li repete ankò. Sa vle di ke Sayil anfas e yon espri twonpè, men l pa wè sa. Nan vèsè 19 la, li di Sayil konsa ke, Letènèl gen pou l livre w anba men Filisten yo. Apre sa, l di Sayil konsa, Demen, toi et tes fils vous serez avec moi, et l'Éternel livrera le camp d'Israël entre les mains des Philistins. Ann kanpe la. Demen, toi et tes fils vous serez avec moi. Enben, sa vle di ke Sayil pral sove. E ankò, Sayil al konsilte mò, bagay ke Bondye pa vle wè. Sa vle di Sayil vin an abominasyon ankò a Letènèl. Sayil vin pi mal toujou. Kounye a la, si l pral avèk Samyèl, demen, se klè ke Sayil pral mouri avèk tout pitit li yo, li prale nan paradi, li pral jwenn Samyèl. Atout li mouri nan dezobeyisans li an. Labib di klèman ke Sayil pèdi. E m pral pwouve w wi, kote lapawòl de Dye di Sayil pèdi. Epi si l al jwenn Samyèl e l pèdi l al nan lanfè, ebyen èske Samyèl tou se nan lanfè l ye? Èske pwofèt Samyèl se nan lanfè l ye? Kounye a la, si vous serez avec moi, ki kote Samyèl ye? Ebyen nou ka wè ke gon kontradiksyon. Li klè ke son movèzespri k sòti du séjour des morts. Son demon. Li di Sayil, demen w ap vin jwenn mwen, ou menm avèk timoun ou yo. W ap vin jwenn mwen demen. Nan vèsè 6 lan, nan menm Samyèl 31 an, l ap di klèman ke, Ainsi périrent en même temps dans cette journée Saül et ses trois fils, celui qui portait ses armes et tous ses gens. Konprann? Nan gè avèk Filisten yo. Labib di ke se Sayil a twa pitit li ki mouri. E Sayil te gen sis pitit. E Samyèl te di, Toi et tes fils. Sa vle di ke nan sis pitit yo, se twa k mouri. E toule sis pa mouri. Konprann? Se sa ke Labib di. Men Sayil li menm, se pa yo ki te tiye l. E Sayil li menm, se li menm ki te tiye tèt li. Konprann? Konprann? Paske pwofesi a pa konplè. Paske nan 2 Samyèl 2, nan vèsè 8 lan, Labib, m pral retwouve Ichbochèt. Konprann? Kote ke Labib di konsa ke, Cependant, Abner, fils de Ner, chef de l'armée de Saül, prit Isch-Boscheth, fils de Saül, et le passa à Mahanaïm. Sa vle di ke nou wè ke Ichbochèt pa t mouri. Ichbochèt pa t mouri. Bon, sa li menm poko konprann nan pwofesi Samyèl sa. Nan 1 Kwonik 10 nan vèsè 13 la, Labib di konsa ke Sayil mouri paske il se rendit coupable d'infidélité envers Letènèl. Sa akoz d'infidélité, de désobéissance, Sayil mouri. Epi li di, parce qu'il interrogea et consulta ceux qui évoquent les morts. Sayil mouri poutèt sa. 1 Kwonik 10 vèsè 13 a 14 di nou sa klè. Li di nou Sayil mouri akoz d'infidélité envers Letènèl, akoz de dézobeyisans e akoz li t al konsilte mò. E piske Sayil te an abominasyon a Letènèl, e Sayil ankò se Sayil ki tiye tèt li. Li klè ke Sayil pa sove. Men kounye a la, daprè sa lapawòl de Dye reflete ban nou, nou kanpe sou sa Labib di, nou wè ke Labib di klèman ke Sayil peri. Sayil e sè fis, lèlmi tiye yo, yo maltrete yo, yo lage yo sou plas piblik, eksetera. Epi Sayil mouri akoz de sa, akoz de yon pratik ke Dye pa dakò. Sa vle di se Dye menm ki rejte Sayil epi li elimine Sayil. Kounye a la, si m ap retounen nan pwofesi Samyèl sa a, antre parantèz la, ke ki te di l konsa ke demen toi et tes fils, w ap vin avèk mwen. Ebyen, pitit Sayil yo ansanm ak Sayil yo, yo al jwenn Samyèl la vre wi. Y al jwenn demon an, demon ki te monte du séjour des morts la, demon ki te monte de latè la, demon ki te sòti anba a. E demon sa y al jwenn. Sayil a pitit li pa monte pou y al jwenn e rankontre a Samyèl dans le sein d'Abraham. Non, li desann. Paske Labib di konsa ke et les méchants se tournent vers le séjour des morts et toutes les nations qui oublient Dieu. Samyèl, Sayil fè pati de moun sa yo. Sayil, Samyèl sove, Sayil pèdi. Kòman yo fè kontre? Kòman yo fè, kòman li fè rejwenn Samyèl kote Samyèl ye a? Enben, siman se pa Samyèl l al rejwenn, men de preferans l al jwenn demon sa a ki t ap twonpe l la. Demon sa a, e bon, mwen menm nan konpreyansyon pa m, m gen enpresyon se demon, movèzespri ki te nan tèt li a, se menm li menm ankò ki pase de l'autre bord, epi ki al twonpe Sayil, ki pran vizaj Samyèl pou kapab fè Sayil konprann ke l ap pale a Samyèl. Sa vle di ke, daprè la parole de Dieu, nou wè klèman ke se pa Samyèl, e se p ap janm Samyèl, paske tout vèsè yo pwouve klè ke sa pa ka Samyèl. M swete ke etid sa te ede w, m swete ke ou te konprann etid sa, m swete ke ou menm ou fè konklizyon pa w la, atravè tout vèsè sa yo ke nou ba ou a. Ebyen, pa bliye enskri nan kanal la, pataje videyo avèk tout moun, tout zanmi, tout fanmi, yon fason pou n kapab toujou rete konekte nan bon jan enfòmasyon pou nou pa di pawòl ke la parole de Dieu pa di. Bondye beni nou, a la pwochèn, n ap wè pou yon lòt videyo. Tchaw!